PIB. Jodi a nou pral pale de yon sijè ki vrèman enpòtan, yon sijè ki gen ak wè avèk byennèt yon peyi. Yo rele li PIB. Nou pral wè ansanm kisa ki PIB an, kijan li fonksyone, kijan yon peyi te kapab itilize l pou kapab grandi. Salut, non pa m se Fanor Josué e se yon plezi pou m ansanm avè w. Bò isi an n pale de devlopman pèsonèl, finans epi biznis. Si se wout sa w pran, ou sou bon chimen an. Chimen richès. Anvan tout bagay, m ap mande w pataje videyo sa avèk maksimòm moun posib pou videyo sa kapab rive jwenn moun k ap dirije peyi an, moun k ap gouvène peyi nou, pou l kapab rive jwenn moun ki vle antre nan politik peyi sa. Se tout jounen ou toujou tande ap pale de PIB yon peyi, li grandi 1 pousan, 2 pousan, 15 pousan, 20 pousan. Se kisa ki PIB an? PIB, pa definisyon sig lan, li vle di pwodui entèn brit. PIB an se sòm tout machandiz, byen ak sèvis ki pwodui nan yon peyi. Yo kalkile l pandan yon peryòd done. Jeneralman, yo toujou pran 1 an. Yo itilize PIB an tankou yon inite de mezi pou kapab mezire ekonomi yon peyi. Kijan PIB an fonksyone? PIB an se byen ak sèvis ki pwodui nan yon peyi. Se kijan l fonksyone, kijan l konpoze. PIB an konpoze konsa. PIB egal a C plis I plis G plis, antre parantèz, X mwens M, fèmen parantèz. Se kisa chak lèt sa yo vle di? C vle di depans ki fèt pa famiy. Sa vle di lè yo achte yon bagay oubyen lè yo konsome yon sèvis kèlkonk. I vle di envestisman. Se tout depans ki fèt pou achte machin ki pral travay nan enfrastrikti, konstriksyon, elatriye. G se depans gouvènman. Se depans ki fèt nan sante, edikasyon, sekirite, elatriye. X se ekspòtasyon. Se tout pwodui ak sèvis ke peyi a vann ak lòt peyi. M se enpòtasyon. Se tout pwodui ak sèvis ke peyi an achte nan men lòt peyi. PIB yon peyi kapab genyen plizyè kalite. Li kapab nominal, reyèl, oubyen li kapab pa abitan. PIB an nominal, se lòske kalkil yo fè an, yo pa enkli enflasyon moman an ladan l. Li reyèl, se lòske yo enkli enflasyon moman an ladan l. Pa abitan, se lòske kantite total ke sòm nan bay lan, yo divize l pa kantite de abitan k ap viv nan peyi. Koulye a la, piske nou konprann kisa ki PIB an, se kijan yon peyi te kapab itilize PIB li pou l kapab grandi. Silvouplè, anvan menm m kontinye pi lwen, m ap mande w pataje videyo sa pou l kapab rive jwenn moun ki ap dirije peyi sa, pou l kapab rive jwenn moun ki vle antre nan politik peyi sa. Kijan yon peyi kapab itilize PIB an pou l grandi? Pou yon peyi itilize PIB an pou l grandi, li dwe poze aksan sou 6 bagay sa yo. Yon lòt fwa ankò, m ap mande w pataje videyo sa pou l kapab rive jwenn politisyen nou yo epi moun ki vle antre nan politik peyi sa. Premye aksyon ki dwe poze se ankouraje konsomasyon entèn peyi an. Sa vle di, politik gouvènmantal lan, li dwe ankouraje konsomasyon lokal. Sa vle di, ogmante pouvwa dacha chak sitwayen k ap viv nan peyi an, diminye taks, ogmante salè moun yo, yo kapab pwodui e pou yo kapab konsome. Dezyèm bagay ke gouvènman an dwe mete aksan se envestisman nan enfrastrikti ak inovasyon. Gouvènman peyi an dwe direksyone resous peyi an vè travay piblik sa yo, tankou transpò, fè wout pou moun kapab sikile fasil, sante, fè lopital pou kapab diminye maladi nan mitan popilasyon an. Li dwe direksyone vè edikasyon, sitou lekòl pwofesyonèl pou ka moun yo kapab gen lòt pwofesyon, teknoloji pou l kapab fasilite tout bagay anndan peyi. Twazyèm bagay se ankouraje ekspòtasyon e diminye enpòtasyon. Ankouraje pwodui lokal, diminye pwodui enpòte yo. Sa a li ap ogmante pwodiksyon nasyonal lan epi l ap bay yon balans komèsyal ki ekilibre. Katriyèm bagay ke gouvènman ta dwe mete aksan sou li, se sipòte sektè prive an. Ankouraje ti antrepriz yo avèk mwayèn antrepriz yo pou yo kapab ogmante envestisman anndan peyi an. Senkyèm bagay ke gouvènman an dwe mete aksan sou li, se amelyore distribisyon revni anndan peyi an. Envesti nan pwogram sosyal ki vize edikasyon pou kapab amelyore kapasite popilasyon an pou yo kapab rantre sou mache travay lan, ki pral fasilite konsomasyon pou yo kapab achte e pwodui anndan peyi an. Sizyèm bagay ke gouvènman an dwe mete aksan sou li, se kontwole enflasyon nan peyi an, pou kapab asire ke w gen yon PIB ki ap grandi, pou pa gen yon ekonomi moute desann ki kapab fè nou tonbe jis nan resesyon. Yon PIB ki an sante se yon PIB ki reflete ekonomi peyi an, kote popilasyon ap grandi, ap kreye richès e gen lòt opòtinite ki parèt devan nou. Mèsi paske w asiste videyo sa jis nan fen. Kite yon like pou kapab montre m si w te renmen l avèk si w pa t renmen l. E m ap poze w yon kesyon tou, silvouplè, èske w panse Ayiti gen yon bagay k ap fèt pou ogmante PIB Ayiti? Reponn mwen nan kòmantè a.